Jodi a m ap ban nou 4 ti biznis estrateji ki sèvi m byen. M pako bay nou. Men, si w itilize l, yo flanke w yon kalòt, kouri, pa mansyone non m. Men si w itilize l, li ba w benefis, itilize non m. Ok? 4 estrateji de biznis. Biznis estrateji nimewo 1. Nèg djòl sirèt la. Gon liv mwen li ki ekri pa Herb Robert. Tit la se You Can Negotiate Anything. Misye pale de yon bann bagay ke m itilize anpil. But, gen youn ladan yo m ta renmen ba ou, se pri. Lè w ap negosye pri, premyèman, si w nan biznis lè w ap mete pri, eseye otan ke w kapab pou pri w yo pa fini avèk zewo oubyen avèk yon chif pè. Pou ki rezon? Se paske brain moun toujou panse ke lè l fini pa zewo, se swa yo ka desann li oubyen yo ka monte l. Men lè l fini avèk yon chif enpè, brain moun toujou panse ke ou mete kalkil ladan, ou mete yon nivo de panse ladan e li pratikman pa negosyab. 1 dola 99, se pratikman 2 dola li ye, men poukisa l pa met 2 dola? 99 santim, 99 cent store, byen ke m wè y ap disparèt kounye a, pa gen afè 99 cent store ankò, but lè w antre nan 99 cent store, ou jwenn bagay pou 2 dola, ou jwenn bagay pou 3 dola, e raman w jwenn bagay 99 cents vre. E sa w jwenn pou 99 cents la, se yon bann fatra yo ye. But, nou tout kouri al nan 99 cents paske se bagay nou panse moun pòv achte ladan, moun bay yo pa bon nan men yo. Reyalite a, ou antre pou 99 cents, ou soti ak 200 dola. So, lè w ap negosye pri, eseye otan ke w kapab pou w bay pri fini avèk de chif enpè. Pa egzanp, w ap achte yon kay, yon gwo ticket item. Yo mande w 100 000 dola pou kay sa. Vini avèk yon offer. 76 000, 75 205 dola 31 santim. W ap wè. Ou confuse yo. Pou ki rezon se 75 230 dola 31 santim moun nan ofri? Èske l fè yon kalkil ke mwen menm mwen pa t fè? Ou kwè se pri sa kay mwen vo vre? W ap wè ke olye ke yo retounen vin mande w 95 000, li gen chans pou l retounen a 85 000. E lè yo retounen a 85 000 lan, pa kouri di bon ok m ap bay 90 000. Ofri 82 131 dola 72, 73 santim. W ap wè. W ap fè yon pi bon deal ke si w tounen 85 000, 90 000, bla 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 bla. Menm bagay la, avèk kèlkeswa negosyasyon. Toujou bat pou wè pou fini l avèk yon bann cents pou wè. Ou confuse yo, paske tout moun se pa chif enpè yo fini. Ou menm lè w confuse moun nan, ou montre l ke premyèman, ou fè etid ou. Dezyèmman, ekonomikman, ou pa pare pou w ap monte gwo nivo sa yo avèk yo. So chif enpè, negosyasyon. Gen plizyè lòt toujou, pick up kopi liv Herb Robert la, You Can Negotiate Anything. Dezyèm bagay, sa se Mark Cuban ki ekri yon liv, How to Succeed in Business and in Sport. Pick up kopi liv la. Sa m pran nan liv sa, se ke misye di dèfwa, plenyen pa yon move bagay ditou. Lè w wè, medam yo konn sa byen, lè w wè yon fanm avè w pandan 50 an, epi l rete yon jou maten l rele w di, Johnson ou renmen m? By the way, Adan, lè Adan e Èv nan jaden an, Èv rete kareman, l di, Adan baby, do you love me? Adan di, who else baby? Bourik yo? That was a joke. Anyway. Lè yon fanm avè w pandan tout tan l avè w yo, epi l rete l ap mande w, do you love me? L ap plenyen. Li jis bezwen konfimasyon. Enben ou menm tou, plenyen. Cheri, pandan kowonaviris la, apa w mete m sou anbago, se sèlman 4 fwa pa semèn ou lage yon ti bagay nan men m. Gen e lès 3 jou yo, sa w fè cheri? 7 jou, tanpri, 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 tanpri. M garanti w, l ap di, o, kounye a w ap plenyen, w ap plenyen. L ap lage yon bagay nan men w pou senkyèm jou a. Make sure w bwè kola choukoun pou w ka rezoud pwoblèm sa. Reklam. Plenyen. Bòs ou. Plenyen. Non, plenyen k rezonab. You know, chèz sa m chita a pa bon. M garanti w w ap jwenn yon pi bon chèz. Plenyen. Plenyen pitit ou. Listen, kowonaviris vin la, ou pa janm regle anyen. Ah, nou tout sonje, manman Junior ap fè yon karyè kounyela sou manman l k ap plenyen. Gade figi l pou w wè. Li reyisi paske manman l te konn plenyen. Tout manman k pa konn plenyen yo, anpil ladan yo pa pitit yo nan prizon. Oh, whatever ou fè. Non, plenyen. Plenyen is good, guys. Sitou si w se yon businessman. Rele konpayi telefòn nan, plenyen. Rele konpayi kebo a, plenyen. Rele Digicel, plenyen. Rele Natcom, plenyen. Al sou Instagram, plenyen pou konpayi yo. Ale sou Azure College, plenyen. Azure High School, plenyen. M garanti w, anglè a di the squeaky wheels get grease. Sa vle di kawotchou w tande k ap i-i-i-i-i-i-i, se li w al met grès ladan. Epi lòt pi dousman an menm, menm ou wè k pa janm tande anyen, pran rive devan tè, pow! Li eklate. The squeaky wheel get grease. Plenyen. Katriyèm estrateji biznis m ap ba ou. Pa janm pick up kout fil moun ke w nan pwoblèm avè l. Pa janm pick up kout fil moun ke w nan pwoblèm avè l. Ban m ban nou egzanp senp. Lafwa dènyè a, m rele jènòm Chili m nan k vòlè 36 milyon, 26, 36 milyon peso m nan. M rele l. Misye pa t konnen, l pa janm panse ke yon nèg tankou m t ap pran telefòn m rele l. Li pantan, tout kout fil yo bagay. M di l tout sa m te gen pou m di l yo. Aprè sa, l ekri m. O, pa janm rele m ankò. M rele l ankò. M di misye vòlè pa di moun pa rele w. Sèt fwa si, misye pa retann mwen. Epi l anrejistre kout fil la. Pou ki rezon pou w pa janm rele moun, pou w pa janm pikòp kout fil moun ke w nan pwoblèm avèk li? Men, se ou k pou rele l. Men pou ki rezon? Lè yon moun ap rele w, li pare. Li gen plim li devan l. Li gen kaye l devan l. Li, sitou si w gen pwoblèm avè l, li jere konvèsasyon anndan tèt li nenpòt 5 fwa deja. Li rezoud pwoblèm sa, sitou si w menm jan avè m ki pale pou kont ou. Epi l rele w. Depi w rele w epi w ap ou pikòp kout fil la, se sou defansif ou ye. E depi w ap defann ou pèdi. So, m ankouraje w itilize ti tèks mesaj ou wè k gen yo. M pa ka rele w kounye a, m ap rele w aprè. Epi rive, chita, pran telefòn ou, kounye a rele l li menm. M ap ba w egzanp senp. M rele w. Johnson, m konnen se vòlè w ye wi, ou dwe m lajan ou pa janm bay mwen. Monchè m pa vòlè, w ap eskize m, monchè, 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 ban m di w mwen, monchè, w ap defann. Ou pa pran kout fil la, ou di w ap rele l back. Epi ou rele. Hey Johnson, kòman w ye man? M anfòm wi. Ou rele m? Wi, monchè m rele w, m konnen m dwe w 500 dola bro. M pa genyen l semèn sa, men m gen 150 dola la, ban m Cash App ou, ban m Zelle ou, m ap voye l pou ou, e ban m yon lòt 1 an ankò, m ap ba w rès la brother. W ap eskize m wi man. M garanti w li la, oh shit, misye rele m. Epi w ofri nèg la 150 dola nan 500 dola, l bliye gen 350 ke w di se 1 an w ap ba li l. Li pa pare pou kout fil sa. L ap pran 150 lan. Kounye la, l pa ka al mache di moun ou vòlè paske ou di l nan 1 an m ap ba ou l. 1 an ankò w rele l. Monchè, w sonje m te di w m ap rele w nan 1 an man. M ap rele w vre man. But w ap eskize m man, se 50 sèlman m ka ba w nan 300 an wi. A mwen ke nèg sa se yon sadik a mò pou l mal. So, pa pikòp kout fil moun ou nan pwoblèm avèk yo, rele yo pito. E dènye fwa, rann mwen yon sèvis, otan ke w kapab, pa fèmen telefòn sou moun, mwen ban nou sa deja. Pa fèmen telefòn sou moun, fèmen l sou ou. Sitou nan peryòd afè telefòn sèlfòn sa, batri konn mouri, move siyal konn pase. So, pandan w ap pale, fèmen telefòn nan. Pandan w ap pale. Epi lè w fin fèmen telefòn nan, fèmen l nèt pou yon 5, 10 minit, li ka rele w back epi l jwenn telefòn nan mouri, ah ok, se batri l ki mouri, ah ok, se bagay. Olye w di, ah! Ou se yon salopri! Ou se tenten! Pow! Ou fèmen. Ou fini telefòn nan. Ou pa kite pòt ouvè. Si jamè ou gen yon tenten k mare w pou moun sa se li k pou sove w, l ap sonje ke w te fèmen telefòn sou li. Pa fèmen telefòn sou moun. Pa janm fèmen telefòn sou moun. Fèmen sou ou. Pandan w ap pale a, ou di, m fèmen l. Epi kounye a ou fèmen telefòn nan nèt. Se batri w ki te mouri oubyen se move siyal ki te genyen, ou ka toujou rekaptire w. M pran 10 minit ou pou m ba w 4 ti biznis estrateji. M swete w itilize youn jodi a. Ou konn poukisa m fè sa? I love you. Mwah! Epi like paj Instagram mwen an, tanpri. Fwenk. Maledve ke m ye.